Bonjou madam, mesye, bonswa, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap gade nou, nou salye w trè fò. Kòm nou te pwomèt ou, nouvèl la, nou t ap gaye nouvèl ba ou jounen jodi an. Ebyen, madam, mesye, nou vini pou n fè w konnen ke rete branche avèk nou. Paske jounen jodi an la a, ki se 20 janvye 2024 la, e gen lòt nouvèl nou genyen. Men nou pa vle ba ou nouvèl yo degrenn goch. N ap fin update tout nouvèl, apre sa pou nou lage nouvèl ba ou. Kòm nou deja konnen deja, nan jou ki sot pase yo la a, lapolis te poze lapat sou 4 endividi ki t ap pote mitrayèl ba nèg Bèlè yo. Ebyen, ta deja fè konnen ke nou te deja konnen ke yo te pran 3 nan yo, yo te voye 3 al viv nan peyi san chapo, te gen youn ki te sove. Ebyen, batay la kontinye, nou p ap kanpe. Konprann? E jounen jodi ki se 20, jounen samdi ki se 20 janvye 2024 la, bagay la rèd toujou, bagay la still rèd. Nan moman n ap pale avè w la. Rete branche, nou rete kwè ke nan bout jounen an la, nou gen lòt nouvèl ke nou pral debake nan bòl ou. Nou gen nouvèl nèf ke m pral pote ba ou. Nou gen bagay espesyal ke ki pral fè kè w kontan ke nou pral pote ba ou. Paske popilasyon an li menm, se goumen l ap goumen. Paske yo bezwen yon lòt chanjman. Nou bezwen yon lòt vi. Paske vrèman, fò m di w ke nou menm pèp ayisyen, tout nasyon ap viv. Men nou menm, sa yo rele viv la, nou tande l lòt kote. Gen Ayisyen ki viv, se lè y al viv lòt kote. Se lè yo nan lòt peyi moun, yo viv. Men nan peyi pa nou, nou pa konn sa k rele vi, nou pa kapab viv. Tout moun ta renmen viv tankou moun. Ebyen, madam, mesye, rete branche avèk nou. Nou pa fè neglijans pou n pote videyo ba ou. Si ke yon nouvèl tonbe ou pa jwenn li, se paske ou pa abòne, ou pa aktive klòch notifikasyon. Se sa k fè ou pa jwenn li. Ebyen, rete la. Talè konsa nouvèl pral vin jwenn ou pi rèd. Mèsi zanmi.